frero? Sa k ap fèt? Sa fè lontan wi. Konnen papa m trankil men. Sa fè lontan vre non bòs. Sa fè kèk jou m pa wè w wi men. Ou konnen papa m trankil, sa ki menm kòman fanmi la ye papa? Ou konnen, n ap kenbe. Yo di w vizite men. Bon, ou konnen. Fò nou granmoun. Ye papa, m pa rive konsa. Chita non men. Bon, mèsi. Papa, ou konn poukisa k fè m rele w la men? Se paske m gon bagay k ap travèse m men. Jis m bezwen eksplike w pou n pataje ide paske ou konnen depi lontan n toujou dyaloge men. Sa k rive w menm? Sa k pase? Bagay pase, bon m konnen nèg serye wi, sa k rive w menm? Di m non menm. Men sa k pase patnè. Kidonk, ou konnen, depi w aletranje, ti fanmi ki Ayiti toujou ap panse avè w. E ou menm ou toujou ap panse avè yo, toujou ap veye sou ou. Men dayè, depi ou pran youn, ou mete nan peyi a tou, li menm li pral ede manman l ak papa l avèk ti fanmi yo. Ou fon pa. Monchè, kidonk mwen gen yon ti neve m Ayiti. M t ap panse pou li, pitit yon frè m. Jis mwen arive, mwen antre misye isi. Lesansyèl, misye rive isi, mwen regle papye misye nòmal. Aprè sa, mwen tcheke travay, met misye an travay. Kanè siyen nòmal. Ou konnen yo konnen lè nou aletranje, kòb yo se keyi nou keyi kòb. Kidonk, misye rive nan travay la, l ap fè parese, misye pa rete travay. Yo pa kenbe misye. Misye ale, kite travay la. Jis, misye rele manman, papa l, jij, konn se papa misye k frè l. Misye di papa ke mwen mande tonton m kòb, mwen wè tonton m gen kòb anndan an, mwen mande tonton m kòb pou m voye kòb pou ou papa. Kidonk, tonton m pa ban m kòb la. Papa di se vre. Papa pa fè ni de, ni twa, li pran telefòn li, li bloke m. Kisa? Kisa w panse nan ka sa, chèf? Fè lontan menm kanpe la, sa k fè w? M poze mwen bò isi a m rete wi, sa e zòn mwen ye la m toujou poste m wi. Depi lè m te kwaze avè w la menm, m te di w pou te tcheke patnè a menm pou te mande m enfòmasyon menm pou mwen an. Ou sonje lè n te kwaze anba menm? Ah ye patnè, tèt long nan menm. Non, pa wi. Non baz, lòt ou bliye. Patnè m te di w mwen pou mande enfòmasyon an vre, m te di w zanmi m nan k ap trèt mwen an, m te ba w enfòmasyon an. Ya, oh, ok, ok, m te kwaze a misye wi, men pa t gen posiblite pou m te gentan pale a misye, paske misye te an mouvman menm. Men kisa w konn pou fè menm, w ap toujou chache, paske m bezwen yon enfòmasyon, paske kounye a jan m wè bagay yo vin dejenere nan men m. Men n ap jere sa, n ap jere sa. M pap ba w manti. Apre sa, sa k tonbe? Ay poze, n ap met may. Nou gen kèk jou m pa kwaze nou. Sa fè lontan, sa fè lontan. Ou konn sè m kanpe la, gade kaka mesye, peyi sa pa gen Ayisyen ladan l ankò. Gen Ayisyen. Kanpe, kanpe, m pa janm wè Ayisyen pase non. Nou pa, ou konnen, lè n pase, toujou pase nan machin nou, epi n ap panse pou pi devan, ou konn kòman bagay yo ye. Yo papa. Pase fò n gen ti machin nan, n pa ka mache a pye a non. Alèz, alèz, alèz. Se n mouri nou pa pral anyen, blòdè. Sa w konnen k pase baz? Ya. Avantyè kounye a gon patnè Ayiti k rele m, misye mande m kilè m pral Ayiti. Sa w konnen m di misye? Sa w di misye? Misye lè Jezi vini m pral Ayiti. Bon Ayiti menn, bon Ayiti nèg yo fin a peyi a, pa gen anyen dèyè a. Wè baz, depi yon nèg Ayiti mande w kilè w pral Ayiti, di lè Jezi vini. Paske depi e lè Jezi vini ou di l, nèg sa ap konnen w p ap tounen Ayiti ankò menm. Alèz, alèz. Paske Ayiti nèg yo kraze peyi a, pa gen peyi ankò menn. Sa m pral chèche Ayiti? Menm nèg ki rele w la, li ka fè kout dwèt li fin avè w dèyè a wi papa. Wè isit, ou te mèt sot isit a de po bouda w pa t gen yon dola nan bouda w baz. Depi w rive Ayiti, depi w rive Ayiti, nèg la di monchè fò n tiye misye kanmenm. Sa m pral chèche nan peyi sa? Mwen m pap ba w nèg manti, m pap tounen. Mwen menm vag lavi, m pa nwi pou Ayiti non, pase depi lontan nèg yo konn kiyès ki mwen menm, si m tounen m ap tounen dan di pou yo wi. Monchè, depi lè m black la m te vle tounen wi, nèg yo di m konsa pou m tounen, si m al fè krim pou yo pran mwen. Ou black menn, ou pa ka al fè nenpòt bagay dèyè a non blòdè. Paske m gen anpil je sou mwen. Anpil je k ap voye sou ou, k ap kontwole w menn, sòti w antre w menn. Ou konnen konsa mouvman wi papa. Pa gen danje non, n ap kontinye. Pa gen pwoblèm non menn. Mwen m kanpe la toujou pou m wè si m pa wè yon nèg pase la menn. Anben anfòm, on love. Pa gen cho. Yeah. Se pa kanpe la mesye, pa janm gen kontwòl pyès nèg, mwen si yon nèg ap fè m pase la. Mouvman e konsa, panse m ap wè yon lòt pase la ankò. M ta swete pa nèg k ap vin deranje ki pase la, m ta swete sa. Ki sa w di m ki rive w la? Sa w tande a patnè? Monchè, e nan lavi, lè yon nèg ap fè byen, se toujou fè byen. Sa vle di ke pa gade pou wè sa moun nan fè w pou ta di ke ou dekouraje, ou pap fè byen ankò menn. Yeah. So, bon, ou konnen ke mwen menm nou toujou prè pou nou mande m konsèy, paske m se yon gran nonm, m toujou prè pou m ede nou. So, sa m ta di w, pa dekouraje, toujou fè byen. Yeah. E èske misye te abite bò isi a avè w, di mwens li pa t abite bò isi a? Yeah, aktyèlman misye toujou avè m nan kay la, jis misye sòti, misye poko antre, misye sòti, men l toujou nan kay la avèk mwen. Bon, ou konn sa m ka, kòman m ka ede w? Kòm mwen menm m ap sòti, ou wè sa m di w la, m te di w sa, m pral yon kote ki byen lwen la. Èske w ka dekrive m misye enpe, so lè m ta wè misye nan zòn nan, oubyen nan lari, ou konn sa m di w, m ta mèyè bat vant misye. Bon, ok, bon m esplike w misye. Misye se yon patnè mens, yon sexy, gran twotè, yon ti nwa. Misye gen yon gwo cheve. Cheve misye fèt nan menm prestans avèk cheve m. Paske nou menm misye gen ti cheve blanch. Men misye yon sexy gran twotè. Bwa nen misye si konn si konn se bwa nen Benito. Oh ok. Yeah. Depi w konn Benito ou pa bezwen konn anyen ankò. Bon, pa gen pwoblèm, kòm m pral sòti granmoun. Bon, vin lakay ou menn, ou pap bwè yon ti dlo, ou pap bwè yon ti ji menn. Bon, monchè m pap bwè non paske m gentan anfòm anvan m vin la. So, m ap eseye gade misye, kòm m gentan esplike misye. Yeah, bwa nen misye si konn se bwa nen Benito. Pa gen pwoblèm paske bon Benito se yon patnè ke m abitye avè l. Yeah. So pa gen danje. E depi m wè misye m pral bat vant misye, sa misye di m. Bon m ap vin di w li gade. One love prezidan. One love. Anpil respè chèf. Yeah. Bwa nen Benito se. Sa kap fèt avèm? Nou gen lontan nèg pa kwaze non papa. Monchè m te chita lakay la, m wè sa ki fè m ap fè yon ti pwomennen pa rapò avèk yon maladi m tande yo rele kowonaviris, m oblije ap fè yon pwomennen. Alò ou pa ka chita lakay ou a papa? Non, m pa ka chita monchè, ou konnen. Sak cho menm? Ou konnen. Ey men map moutre w menm, eskize mwen èske ou foto ti dam sa menm, mwen te moutre w soti sou otowout ti dam sa menm. Men ti dam sa menm, èske ou konèt ti dam sa? Non mwen pa konnen. Yo di nou se chèf nan kanton an gèlè se vre? Kòman chèf la? Kòman misye ap di sa? Kòman pa chèf la? Ale li ap pale la. A di si mande w kou foto moun te gentan chèf poutèt kòman moun chèf? A monchè kòm m pa konnen demwazèl la m ale. Pa gen pwoblèm papa, respè frè m. Pa gen pwoblèm, mwen m poze m la papa. Ya. Se gade mouvman misye. Ya di w se chèf mesye, ou pa anyen nan peyi non. Sa vle di si depi w gon ti fanm nan yon zòn, nèg la di w se chèf yo pou sa. Li pa anyen non, anyen l pa ye. La e se tout la menm m pap ka sòti non. M ap deplase la, m pral kanpe pou 3 nan paske m ap gon nèg pase k ap di menm bagay ban mwen. Mesye wè. E fanmi w tout moun anfòm? Bon mwen menm mwen byen depi. Kòman y ap bouje? A non ou konnen mwen la m poze. Ok bebe. Dakò bebe. Sa k ap fèt? pa wè si. Non pa m se Matiso, men kòm non pa m se Black, yo konnen m kòm Black, si gen yon Black sou bò isit la, anpil moun konnen Black, men non pa m se Black. Kòman w pase nan tout bagay ap fè Matiso? Monchè, èske w konn tande pale de moun sa ki rele Jezi a? Jezi? Kiyès ki Jezi a baz pa m? Non Nazarèt la. Nèg ki te vin mouri pou limanite a, ki bay vi l sou bwa Kalvè pou te kapab sove peche nou yo. Ayy! Mwen kwè ki moun wap di a menn? E pa nèg yo te koupe mouda mòn Sen Nikola? Sa w di? E pa nèg yo te koupe mouda mòn Sen Nikola baz? M pa dakò. M pa ta renmen malediksyon pou l te tonbe sou ou non frè m. Baz, ou pa dwe pa sote m anndan tande frè m apwòl Jezi la baz. Ou wè lè yap bat Jezi nan mòn Sen Nikola m te la wi frè m. Konn sa k pase, zòrèy ou pa dwe twò long non. Wè mwen menm, e mwen ki te fout bay Jezi premyè kout la. Zòrèy ou pa dwe twò long. Zòrèy ou pa dwe twò long fò w tande. Baz, ou wè kòm, Fò w tande. ou wè kòm mezanmi Jezi ou ye? M ap ba w nouvèl pou bay Jezi. Kòm yo di, mwen pa konfime non, e pou bra misye pran m pa kwè l ap tounen ankò. Kòm yo di misye gen pou l retounen, di misye pou mwen, nenpòt lè l ap tounen an, voye nouvèl ban mwen, paske mwen m pare pou li. E mwen k pou al pran l. E mwen a yon patnè, patnè an bare l anwo nan tèt mòn Sen Nikola, pandan l ap desann, mwen m te pa anba, m sènen misye anba bra. Li kouri l al jwenn moun yo wè ki te fin touye l la. Antouka, m ba w pawòl la, m pa responsab non. Yon sèl bagay m ap di w, bagay, wè, gon lòt patnè ki te gentan deranje m talè a deja. Yon sèl bagay. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Yon sèl bagay m ap di w. Pami tout moun ki gen pou sove yo, bat pou w se youn nan yo. Fèk sot la la baz nou jwenn yon patnè ki vini, ki vin deranje. Kounye a men ou menm ankò, ou vin la bon mwen vin pi deranje m lòt patnè ou vye pòl te m pa t pran sa pou kòb pale m bay Jezi. Ou wè sèl sa m di w, pa bliye. Di Jezi pou mwen. Ou wè si w vle nimewo telefòn ou m ka ba ou pou w bay misye. Di misye lè l ap vini, voye nouvèl ban mwen, mwen m pare pou li. Pa gen pwoblèm. Bonswa mesye. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Mwen anfòm wi gras a Dye e pou ou? Sa va. Non pa m se Wideline e ou menm? Mesye Lebon. Dakò. Mesye Lebon yon ti enfòmasyon mwen t ap mande w silvouplè, m pa konn si m deranje w. Vas-y. Dakò. Ou pa rekonèt yon ti patnè ki rele Black Verite pou mwen silvouplè? Paske li di m se nan zòn nan la li rete. Oh m rekonèt ti vagabon sa a, ki rapò w gen avè l? Kòman ti vagabon an mesye? Ou pa tande ti vagabon sa a, yo trete l nan zòn nan, nan kanton an. Tout kanton an se ti vagabon yo trete l wi. Oh! Ebyen m pa t vin mande w enfòmasyon de li menm, jis m te jis poze w kesyon mande w si w rekonèt li, m pa vin mande w yon seri de bagay de li menm, alò mèsi mesye, dakò. Mesye oo! Ale wè paran l gen espwa sou li wi, paran l voye l pati nan peyi etranje epi se gason l ap mache chèche.